Dosye kagezon zam ki te sezi nan vil Senmak la kontinye ap fè chimen l nan peyi Dayiti kou nan peyi Lèzetazini. Deja, yon tribinal federal kondane Junior Joël Joseph, yon ansyen sèjan Kò Marines Etazini an, pou konspirasyon, piske l te voye zam avèk minisyon vin vann ilegalman sou tèritwa ayisyen an. Pandan dewoulman pwosè sa a, gen non senatè Sid Hervé Fourcand ki site kòm moun ki te ede li fè demach pou dedwane san difikilte zam ak minisyon sa yo ki te anbake nan yon Mitsubishi ajan dwanye yo te sezi nan pò Senmak lan nan finisman ane 2016 pase a. Genyen tèks mesaj WhatsApp ki montre konvèsasyon ant Junior Joël Joseph ak senatè Hervé Fourcand, yon frè senatè Fourcand, ak Edouard alyas Dola, yon asosye ansyen chèf polis la Godson Orélus, daprè Miami Herald. Yo tout ta enplike jouk nan kou, daprè jounal la, nan bay garanti zam yo ap rive debake san pwoblèm sou tèritwa ayisyen an, daprè pwokirè Adrian Rabinowicz. Junior Joël Joseph te negosye avèk yon moun ann Ayiti, antouka se pa mwen menm, donk pou vann zam yo 166 fizi semi otomatik. Junior Joseph te aji konsa malgre Depatman Deta te enfòme li pap gen lisans pou espòte zam ak minisyon pou voye Ayiti akòz anbago peyi Lèzetazini te mete sou do Ayiti nan zafè vann zam depi aprè koudeta militè kont Jean Bertrand Aristide nan mwa septanm lane 1991. Anvan menm zam yo te rive ann Ayiti, Junior Joël Joseph te deja negosye avèk senatè sid peyi Dayiti an, Hervé Fourcand, toujou Miami Herald. Toutfwa, senatè Fourcand pa enkilpe nan dosye sa a, men envestigatè ameriken yo te entèwoje l nan ayewopò entènasyonal Miami an pandan yon vizit Ozetazini. Lè sa yo te fè yon bap, yo met men sou li. Lè sa misye etone, misye menm sezi menm, misye sezi, tranble. E sa fè ke atiyay ou a, w ap vwayaje depi ou konnen ou gen grenn zanno ka fè ou nan vye aktivite, menm si ou pa pot anyen, menm si ou pa gen anyen nan valiz ou, menm kwè chen ap niche ou pa gen anyen, men toujou pran yon ti gout. Donk, lè Foukan èpòt la, li wè nèg a bab yo ap rive sou li, Foukan etone, ou konprann, se senatè li ye, l an vwayaj, epi l wè, li wè yon bann vye chen, e non, bon chen, chen, e bon chen, se pa vye chen. Wi, se pa klè m ap ba ou, m ap ba w bagay vant bèf w ap pale. Reniflè yo ap plede vire tounen. Foukan di gèlè gen yon moun ki fè l yon mechanste. Si se nan èpòt la, yo glise yon dezagreman nan valiz li, e Foukan konnen l pa mache anyen. Epi lè yo di Foukan, se pa pou dezagreman nou la, se pou yon bagay otorite w te sèvi. Foukan menm depi lontan, se yon nèg ki pa janm lage otorite l atè, ou wè l debake nan komisarya Pòtoprens, yon bann polisye ap betize l, li rape moun li, l ale. Donk, kanta non Godson Orélus, li te site nan pwosè an, daprè Miami Herald. Nou pa rive jwenn Senatè Fourcand pou ta gen vèsyon pa li sou dosye sa a. N ap raple jij Lumerand Dieunel, ki manke kite po l malerezman nan kad afè sa a, te rann òdonans li 3 desanm pase a kont Godson Orélus ki fè apèl ak òdonans sa a. Sandra Thélusma, ki fèmen nan prizon Senmak, ak enkilpe Jimmy Joseph, direktè Global Dynasty Corps, Junior Joël Joseph, Monplaisir Edouard, Ronald Nelson, Ronelson, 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 alyas Ronelson Tout Puissant, ou konnen nonm sa a, depi w site non l, fò w gade devan w gade dèyè, paske nèg sa tèlman gon pwisans debòde sou li, non sèlman l ap flannen, li krache sou jij lan pandan l lòt bò. E pandan l lòt bò, li krache sou jij la. Li wè yon plòt krache sou jij la. Non, wi, men krache a pa tonbe sou jij la. Men e pa menm jan avèk notre cracheur du Sud-Est, li menm sa a distans li voye l, e l ap repran lanmè, krache a p ap gentan rive sou jij la, men li te krache sou jij la pandan l lòt bò a. Ou wè jan l t ap manke jij la dega, ap kreye jij la, yon ti jij pòv. Nan moun sa, voye w nan kont a moun, se pòv yo rele w. Se pòv, sa de mèt yo pa sanba bout moun sa yo. E Newton avèk André, kounye a André li menm menm, l ap se bat pou l soti kò l nan povrete li menm. Donk, men Newton ap leve pye l tou. Donk, Roro Nelson, li menm tou, li gen pou l vin bay bon detay. Detay klè kou klèwòz sou afè zam sa a. E m pa konn kouman y ap fè met men sou li, paske gen de foto nou wè l ap fè la, se lè filalang l ap fè lajistis. Wè twa a kanpe ansanm, yo fè foto epi yo bay dwèt. Sa vle di yo montre w, e moun k ap betize. Moun k ap betize. Men y ap rive sou yo, daprè sa e jounal la fè konnen. Gen André Jonas Vladimir Paraison. Gen Durand Réginald alyas Réginald Delva. Yo lonje dwèt sou moun sa yo pou kesyon trafik ilisit transnasyonal, konnen zam nan, l antre ladan l tou, transnasyonal, zam ak minisyon, kontrebann, fo ak izaj de fo, blanchiman lajan ak asosyasyon malfektè. Pwen final. Wi, fòk nou di ke nan, antouka, nan pwosè sa a, jiska prezan, piske se 2 frè ki devan lajistis amerikèn. Donk, Junior Joël Joseph, selon jounal la, li pa di klèman kisa yo ta repwoche Godson Orélus li menm, sèlman Edouard lan, yo di ki son pwòch Godson Orélus, men yo pa Godson pa ka peye pou Edouard, wi, yo pa klèman di kisa. Matière pénale, la responsabilité est personnelle. Donk, si nou pa gen anyen nou repwoche de li, nèg saj, podyab, nèg saj, vye nèg saj, pou wè l vin tonbe, sèl sa ou ka repwoche Godson pwobableman, se pou sajès li. Se pou sajès li, donk, pou wè ki pran fòm imilyasyon sa a. Men si finalman nou pa gen anyen pou nou repwoche Godson, e li menm tou, anpil moun di, si l te gen yon kèlkonk enplikasyon, li t ap voye avoka l. Okontrè, avoka a di, DG, ban m ale, ou pa bezwen. Li di, non, non, m pa gen anyen pou mwen kache, ban mwen menm m ale pou m esplike. Epi ou wè fòm imilyasyon yo te ba l Senmak, epi pou jis kounye a, podyab, e kwoupi dèyè kat miray. Mezanmi, si nou pa jwenn DG a enplike nan anyen nan kesyon an, libere l, men m pa konn kisa nou pral fè pou nou repare e tò sa a, e prejidis sa a nou koze l devan madanm li, devan pitit li, devan zanmi l, devan konfrè l, devan sibaltèn li, etsetera. Donk, mwen menm, franchman, si l pa gen anyen nou repwoche l, libere Godson Orélus rapido presto. Wi, nou wè nan tèks Miami Herald lan, yo pale de Depatman Deta te avèti a. Jij la, antouka, se emosyonèl tou nan dosye a, wi. Fò nou di w sa. Jij la te emosyonèl. Paske, gon bagay jij la te di, m pa t konprann, li di, konnen nou pa konnen presyon m ap pran nan dosye sa. On jij, ou sou tèritwa w, ou sou tèritwa w, ke blan an di w pa antre lakay la ankò, fè bagay ou, ou pa ka ap imilye frè w, w ap imilye on wo grade, w ap imilye on kad nan sans sa, pou sove viza madanm a pitit ou, pou fè blan plezi. La a tou, epi jij la menm, nou pa p annik voye l nan syèl dwat, non. Li te fè bagay yo avèk emosyon. E m te di sa la. Non, jij la te pati, m pa konn si l retounen. Ah, men li tou, l al rekonpanse. Li te travay, yo ba l rekonpans. Wi. M ta raple ke, E sa w pa vle di a? Epi, on direktè jeneral lapolis ap kanni nan prizon, nou imilye l nan fason nou imilye l la. Sa vle di ke M pa rive la. Se koz, se sa m ap di nan sosyete a. N ap pale nou lib, nou endepandan. Nou pran endepandans nou. Epi avèk ki moun nou konplote pou n asasinen papa patri a? Se menm moun ki te kenbe nou nan sitiyasyon difisil la. E ti nèg la gen yon tanperaman, li fè imilye ti nèg parèy li, epi blan ba l yon kote l manje yon moso gato, blan ba l yon kote l ap souse de pye poul, epi li imilye w, li imilye w nèt. Li imilye w nèt. Sa vle di ke fò nou travay, nou pa gen pwoblèm, ou rann yon jistis pasyal. Ou vann yon jistis san fòs kote. Tout moun wè w fè travay ou kòrèkteman. Men afè w ap vin di m presyon m ap pran, presyon entènasyonal, presyon dèyè l. Yo pran viza madanm nan. E pa Ayiti l te fèt. Si Bondye te vle l fè l amerikèn, li t ap fè l fèt Ozetazini. Bondye te vle l fèt kanadyèn, li t ap fè l fèt o Kanada. Si l te fè madanm ou fèt ann Ayiti, timoun yo fèt ann Ayiti, li gen yon plan pou yo. Anvan anyen, nèg isit, kou yo tande viza madanm nan pitit yo menase, epi y ap fè tenten nat. Se avoka ki te di misye deja. Wi, se avoka ki te di ke li t ap sibi gwo presyon. Wi, men sa m t ap raple, se ke nan atik Miami Herald lan, yo raple ke Depatman Deta te ekri mesye sa yo, Joël, Joseph, 2 frè yo, pou di ke yo pa otorize pou ekspòte zam ann Ayiti, piske genyen yon anbago sou zam depi koudeta militè 1994 la. Donk, e yo di tou ke se avan sa menm, li te pale avèk senatè Fourcand sou kesyon sa. Donk, n ap pale de Joël Joseph. Donk, li te okouran ke l pa t gen dwa pou voye zam ann Ayiti. Donk, kounye a, èske Depatman Deta te ekri tou a otorite ayisyèn yo pou di, bon, men konpayi sa a ki fè tèl demann bò kote nou, donk, li pa gen otorizasyon, en, piske nan korespondans Godson oubyen lapolis li menm li bay kòm otorizasyon a moun ki ap fè jan de achte zam yo, yo tou di w fòk ou genyen otorizasyon peyi kote w ap achte zam nan. Wè, li tou mansyone ladan l, selon dokiman ke m te wè a, li tou mansyone ladan l. Donk, kounye a, si moun sa a, li pa genyen otorizasyon nan peyi Etazini, pandan ke li jwenn otorizasyon isit l ap pote zam, donk, pwoblèm nan, li kèlke pa bò kote moun ki ap ekspòte zam nan. Piske li menm, li konnen fò l te gen otorizasyon peyi sa a kote l ap achte zam pou voye an Ayiti a. Aprè nòt sa fin sòti maten an la, e ke jij lan bay fe vè avèk aksyon habeas corpus, avoka Godson Aurélus te fè a. Donk, avoka sa ki te nan ti konfli avèk Mèt Févry, ou sonje? M bliye non avoka. Donk, pou fè, wi, Mèt Pierre Louis. Mèt Pierre Louis, aktive moun yo pou ba w habeas la, pou Godson vin jwenn fanmi ni kòrèkteman, paske fòm imilyasyon sa, li pa bon pou peyi a, li pa bon pou kad nou yo, li pa bon pou enstitisyon nou yo.